kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a mwen ap pale nou de 2 bagay. E avan tou, m ap remèsye nou tout ki toujou ap sipòte m, ki ap pataje videyo yo, ki toujou kòmante, toujou like, tout bagay sa yo. Mwen renmen nou anpil Team Dina m yo. E sa k fè nou pa t tèlman wè m nan jou sa yo, m te gen kèk bagay m t ap fè. M toujou, m panse, m konnen ke m toujou gon eskiz m ap ba nou. So, dezole, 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 n ap oblije aksepte Dina konsa. M pa vrèman, vrèman gen tan vre. Men e pa bliye m bliye nou. Wè, m ap, wi, m ap fè an sòt ke m lage videyo chak semèn. M ap bat pou m kenbe pwomès mwen, Team Dina m yo. Èske Dina te manke nou? Ok. Premye bagay m ap pale avè nou se de yon antrepriz ke m ap travay, m ap vann dlo. Yon bon ti antrepriz, gen anpil, yo bay anpil opòtinite ak jèn yo, granmoun yo tou, tout bagay sa yo. Men pi piti, pi piti laj pou gen pou ka antre nan antrepriz la se 18 an m kwè, 18 ans, je pense. Li rele Oriflame. E si ou menm ou ta renmen kreye pwòp biznis pa w, pa egzanp, tankou ou achte ou revann, enben fini, ou vle depann de tèt ou, w ap travay avèk moun, li se yon bon ti opòtinite pou ou. Mwen pa gen anpil tan depi m ladan l, mwen bon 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 konnen m fenk ap antre ladan l, yo bay opòtinite pou w ka vwayaje, al Kolonbi, e yo ba w descuento, rabè, yo fè rabè pou ou, ou menm ki sosyo k ap achte, tout bagay sa yo fè. E m gen kèk pwodui la, se tankou ou menm ou ta renmen achte nan men m, oubyen fè pati de Oriflame, ou ka ekri m, e nan deskripsyon videyo a w ap wè kote ou ka jwenn mwen. Ou ka ekri nan kòmantè a tou, di ke w ap achte bagay. Gen pafen fi, gen pafen gason, tankou Joyce, tankou sa. Se yon pafen ki santi bon anpil. Sa se pou fanm. Yo pa vann chè. Ewòp yo soti, men bon, lòt fwa, sa se pou gason. Pafen sa e pou gason. Avan m kontinye, e pa nan tout peyi ou ye, m ap ka vann ou, oubyen w ap ka antre nan Oriflame. Pa egzanp, si tankou ou, m panse ke Chili, Argentine, kote sa yo, m panse ke, m pa fin si de Chili a non, men Argentine nan m kwè depi w nan zòn sa yo. Men si w Repiblik Dominikèn, l ap bon pou ou anpil paske la m ye mwen menm. E gen anpil moun ki Repiblik Dominikèn, gen Ayiti, gen ki Puerto Rico, Puerto Rico, ki bò ankò? Gen plizyè lòt kote. Men m panse ke gen peyi tou, gen peyi tou. M pa konn si Etazini, m pa konn si Etazini non, m pa vle ba nou manti. M ap ba nou plis enfòmasyon depi nou poze m kesyon, epi m ap ba nou repons yo. Ann kontinye. Wi, jan m ka di nou, sa e de pafen. Mwen menm e plis pafen yo m vann. Gen bagay makiyaj tou pou fanm yo. Gen lwil ki ap retire tach nan vizaj ou, tout bagay sa yo. E gen deodoran. Deodoran. Nou wè. Genyen yon ti krèm po, li bon pou ni fi ni gason. Nou wè. Tout sa yo e pwodui sa yo m genyen. Gen yon spray tou ki vrèman santi bon, se avè l mwen sèvi. M gen pafen, men m sèvi avèk Oriflame. M pa konn si nou byen wè. M pa konn si nou byen wè Oriflame nan, m pa konn. Yon spray. Li vrèman santi bon timoun. Vrèman, vrèman santi bon. Sa, mwen fè eksperyans lan. Wè. Bagay ki bon pa janm santi bon e ki bon pa janm anpil. Moun k ap di sa, oh ti kal bagay sa, yo pa vann chè. Ou ban m fè ti flite. Ou konn ap pran sant lan. Ay, ban m ba nou pran sant lan. Nou pran sant Nou pran sant lan? Wi. E gen plizyè lòt toujou. Epi nou gen katalòg. Chak mwa katalòg yo soti, bagay sa yo, katalòg sa se pou mwa novanm lan li ye, mwa novanm lan li ye, m bliye si nan novanm. E Tankou pafen yo, yo menm. Tankou pafen sa m te sot montre w talè a la. Gon kote depi w pase men w, w ap pran sant lan nan katalòg la. Li bon anpil tankou ou menm k ap vann pou achte katalòg la. Lè fini pou ka bay moun yo. Pou moun yo wè pwodui yo, pou yo pran sant pafen yo, se pafen non Dior Islam m di nou an. Nou wè l? Li bon anpil. Pou mwen menm, gen plizyè pwodui. Men mwen menm se plis pafen yo. Mwen jwenn moun ki mande m se plis pafen, krèm, bagay sa yo. Men deyodoran m t ap montre nou talè a, gen plizyè tip. Gen pou gason yo tou. Gen pou gason, men sa se yon pafen gason. Gen yon gam ki fèt pou gason menm. A timoun bon bagay. Nou konnen Dina pa t ap janm montre nou, ap vin pale nou de bagay ki pa bon. Hein? Li pa t ap janm vin pale nou de bagay ki pa bon. Men pou fanm yo. Bon ti bagay, sa nou wè? Bon, bon, bon ti bagay. Ok, m ap montre nou gam gason. Ok, gade. Valiz pou fanm mwen yo. Kiyès, konbyen nan team Dina ka fè m vann la? Hein? Gen anpil moun ki gentan fè m vann wi, men gen anpil ki poko fè m vann. Ou wè tankou krèm sa yo pou vizaj, pou retire bouton nan vizaj ou. Men gen plizyè tip. Sa depan de laj ou genyen an. Lè fini, y ap rekòmande w men sa pou pran. Ou pa ka annik pote l. Tankou pa egzanp, ou wè bagay sa m montre nou an? Tankou li menm, m sonje m t achte l. Gen yon moun ki te fè m achte l nan Oriflame nan, li fè m achte l, li pa fè m byen. Poukisa genlè sa l te rekòmande m nan, pa rapò avèk laj mwen genyen an, li pa al avèk vizaj mwen, li pa t bon. Men spray la ankò, wè, spray la, sa se yon lòt koulè, yon lòt koulè. Gam nan m ap chèche pou gason m yo wi. Ok. Gam sa. Li gen deodorant, li gen parfum, li gen spray li, tout bagay sa yo. A timoun bon bagay nèt. Parfum fi. Gen pou fi, gen pou gason. Bon ti bagay. Depi wè m di nou l bon. Men l bon. Gen anpil moun, m poko janm jwenn yon moun non ki achte non menm ki ap plenyen. Sitou lwi, sitou lwil la. Gen moun Ayiti ki mande m ni m poko ka, ou konnen pou bagay fwontyè a ki fèmen, m poko ka di yo kilè m ap voye l pou yo, men gen moun ki Ayiti wi ki nan bagay la. Gen moun. Ou ka pase pa moun sa yo tou. E anplis, sitou si ou, m t ap di l ankò, wi. Sitou si ou Santiago, gen moun Santiago. Mwen menm m kapital, m gen yon lòt zanmi m ki ladan l ki Santiago, sa vle di ke depi w wè ou di ou bezwen tèl bagay nan 2, 3 jou la, li gentan fin jwenn ou. Se yon bèl opòtinite. M ta renmen ke nan Team Dina yo, sitou moun Ayiti yo tou, yo fè pati de, si w bezwen kreye pwòp biznis pa w, ou vle kòmanse, w ap kapab. E, kisa ankò m t ap di? Ah wi. Ok, m fin nan bagay Oriflame nan. On moun ki gen yon dout oubyen m pa konnen, ki gen kesyon, kòmante. E gen yon lòt bagay ankò m t ap di nou. M wè gen anpil moun ki pè kòmante. Sa kòmantè yo fè nou timoun? Hey bon, m sezi konsa. Yo pè kòmante. Nou pa bezwen pè kòmante non. Tout sa ki nan ide nou, tout kesyon nou ta renmen, pa vin, pa paske se ou gen WhatsApp mwen, ebyen fin ou al ekri m sou WhatsApp epi fin ou kite ti tèt kòmantè a. Ou pa fè l. Poukisa w konsa? Humm? Gen moun menm k ap gade, yo gade menm 10 videyo m yo pa abòne. Ala mechan. M swete se videyo sa w ap gade a la ki ap fè w fè pati de Team Dina. Si w ap tann fè pati de Team Dina, hein? Jan n ap byen pase nan Team Dina, ou pa ta renmen, ou pa ta renmen ap byen pase nan Team Dina konsa? Humm? Gen anpil bèl bagay k ap vini wi timoun. Gen anpil bèl bagay. M p ap kouri di nou konsa, fò m fè nou sipriz, sipriz. Lè m te di nou. Ok, brèf, m fin pale de Oriflame, kounya m pral pale nou de lòt bagay la, paske pa bliye se de 2 bagay mwen di m t ap pale. Pa gade tèt mwen non timoun, mwen pa tèlman penyen non, konn tout bagay deja. E wi, jan m di nou se de 2 bagay m pral pale. Yon bagay ki boulvèse, k ap boulvèse Ayiti nan moman an la. M pa ka pa, m pa ka pase sou bagay sa pou m pa pale l. Wi, de yon bagay k ap boulvèse Ayiti nan moman sa m ap pale avè nou la, nan moman sa m ap fè videyo a, m pa konnen si videyo a ap gentan lage lè l toujou ap boulvèse a oubyen ti dam nan ap jwenn jistis li, waw. Bagay sa vrèman, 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 vrèman vrèman afekte m timoun. Lè m ap gade videyo a, m ap gade istwa a, m ap poze tèt mwen kesyon, li te ka youn nan sè m yo konsa tou, li te ka yon kouzin mwen oubyen yon bon zanmi m, yon zanmi m, oubyen mwen menm tou, paske m te Ayiti, se Ayiti m fè tout etid klasik mwen. Hein? Bagay la grav timoun. Ayiti, de jou an jou mwen Ayiti se ale l prale. Hein? Se ale l prale, moun pa gen konsyans pou yon ti jèn konsa pou l pèdi lavi l nèt konsa waw. Bagay la vrèman fè mal. M pa kwè se mwen sèlman. M pa kwè gen yon moun k ap gade videyo ti dam la atè a sou pil fatra a pou bagay la pa ta touche l. M konnen m gen anpil nan Team Dynamic Haiti. Please, m priye nou an gras timoun. Lè n ap soti, moun ki renmen fè sekrè yo, m pa gen pwoblèm, nou ka pa di paran nou sa. Men omwen yon moun konnen ki bò nou prale, timoun. E fè atansyon a bagay rezo sosyo, Facebook, wouch! Facebook pa bon menm. Kote w wè Facebook ye la, li bon on bò. Konsa tou l pa bon nan on bò. Depi w pa mete tèt ou pa gen tèt, humm! Bagay la pap bon. W ap fè rankont la avèk moun nan, ou panse, ou pa konn moun nan vre. Ou konnen, ou panse moun nan bo, ebyen fini. Bagay. Ouf, brèf, wi, konsèy mwen se, fè atansyon avèk moun n ap rankontre, n ap fè zanmi, de jan de zanmitay n ap fè. Ebyen fini, pandan n ap pale a la, se nan dènye tan an nou ye. Nan dènye tan, Jezi pa lwen pou vini. Wi, Jezi pa lwen pou vini. Li pa lwen pou tounen. Donk, kote w ye a, si w anba pye Jezi, kenbe l plis. Si w deyò a tou, m konseye w, pitit, vin jwenn, vin anba pye Kris la, paske se la ke ou sur, ou asire. Paske, imajine w, ou pati la, ou priye, epi w di Jezi, tout bagay nan men w. Lè fini vlop, ou pran yon bal oubyen m pa konnen bagay sa, ou konnen ke ou asire, ou gentan konn ki bò w prale, men ou te nan pil bon, ben, penbèch ou, banbòch ou, m pa konnen jan yo di bagay la, ou te nan tout banbòch ou, ou pa t menm, ou te di, m a gentan! Ebyen fini, imajine w ou soti ou pa rantre. Lavi w pase mal lè konsa. Donk, timoun, mete tèt nou an plas nan dènye tan sa a, kontwole moun n ap pale, kontwole sa n ap di a bouch nou, kontwole zanmi n ap fè. Ouf, anfen. Mwen menm mwen, depi lè m ap leve, papa m toujou ap, papa m a manman m, m p ap di papa m sèlman, papa m a manman m toujou ap toujou di m bagay. Ap di m bagay sa a ke, sitou papa m, papa m te konn peze sou li ke li pa ban m zanmi. Lontan lè papa m konn ap di m sa, m konn di, poukisa pou m pa gen zanmi? Poukisa pou m pa sesi? Poukisa pou m pa sela? Men kounye a, lè m ap byen analize sa papa m konn ap di, lè l di l pa ba w zanmi, li pa di w pa pale a moun non. Kontwole jan w ap pale avèk moun nan, kontwole kòman fè. Bon, menm Bib la di w sa, malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Gen moun ki pran tout vi yo, yo konfye l avèk yon lòt moun, epi fini, ou pa konnen si moun nan renmen w vre, ou pa konnen si l pa renmen w vre. Aprè w a di si w te konnen sesi sela. M twouve sa biza pou ti gason se mennaj li, epi pou l fè pwòp mennaj li sa, epi fini. Ouf, anfen. M pa vle pale de bagay sa twòp. M jis se ti konsèy sa m te vle pote pou nou. E m fè prèske semèn nan tèt fè mal. Chak tan pase depi w moute sou Facebook la, ou moute sou Instagram, tout kote w moute, se de ti dam nan y ap pale. Tout moun ap mande jistis, jistis, jistis. E se pa premye jèn ki tonbe nan eta parèy. Ayiti, fò Ayiti chanje mezanmi. Fòk nou chanje timoun sinon on dirait que Ayiti wi lanfè ap ye franchman. Imajine w pou nan eta Ayiti ye la, li pa lanfè. Ou menm ki deyò a, k ap banboche, k ap mal pase, ki ou panse pou kounye a ou panse se byen w ap byen pase. Men pi devan ou pral wè, pi devan ou pral wè lè ki bò w ale a pou wè. M swete ke nou konprann. Timoun, m swete ke nou konprann. Se tout sa m te gen pou m te di nou. Wi, m swete ke nou konprann tout sa m di yo. M swete ke mwen pa ofanse okenn moun tou. E m pa nan fè politik, se jis yon analiz epi avèk yon ti konsèy mwen te pote pou Team Dina yo. E menm si w pa fè pati de Team Dina, ou tonbe sou videyo sa, m swete ke ou pran konsèy yo, paske konsèy sa yo ap bon pou ou. L ap bon. L ap bon. Brèf. Ok, se tout sa m te gen pou m te pote jodi a pou nou. M swete ke nou renmen videyo a. M swete ke nou abòne, like, kòmante, e pataje videyo a pou Team Dina ka grandi, pou l vin konsa, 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 konsa. Wouyy. Ok, timoun. Ok, se tou. Se la videyo a kanpe, se la videyo a fini, se la videyo a. M pa konnen non. Se la videyo a fè tout sa l te gen pou l fè, brèf. Se la videyo a kanpe, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Ou menm ki pa gen m sou WhatsApp, ou menm ki poko swiv mwen sou Instagram, sa w ap tann? Dina 107 sou Instagram. Al swiv mwen, ban m ide de ki videyo nou ta renmen m fè pou nou, bagay sa yo, etsetera, etsetera, etsetera. Bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye! Ke Bondye kouvri nou, ke Bondye pase avè nou, ke Bondye, wi, ane a prèske fini timoun, ke Bondye fè tout, anfen, tout sa ki bon antre sou nou e tout bagay ki mal yo ale, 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 e pou Bondye beni nou, blende nou avèk benediksyon. E pou nou fin wè ane a o non de Jezi, e 2021 se yon 2021 de benediksyon pou tout sa nou pat ka fè an 2020, pou nou fè l an 2021, ok.